Oh! Tizo! Sa k ap fèt? Ki mirak ou vini bonè konsa papa? Pa gen anyen nan lari a? W ap bwè kleren. Lari a blanch. Ou bè pa bay, ou bè pa bay. Ah, monchè, Joe Biden wi. Oh. Kouzen, kijan fè lè yon Uber, lè yon moun ap pran Uber, kijan ou fè konnen pou w al chèche moun nan? Non, w ap, paske ou gen app la, lè w sou app la kounya, w ap klike, chak kan w tande rele ting! Sa e kle machin nan? Sa e kle machin nan. Ah wè! Wi, non, e sa k start li, wi. Montre m kòman lè Uber a monte. Kounya lè w tande rele ting! Non, depi l fè ting, sa vle di ou gon moun pou al chèche. Gon moun pou al chache. Ok. Ah, wè. Anpi sa w tande a la kòb. Ou annik peze l w al chèche moun nan. Wi. Bagay ou bè ay tèt chaje, tèt chaje. Ou peze, lè w peze w ap jwenn adrès la. Adrès la ladan l. Yeah, anpi ou tou swiv. Ou tou peze, ou mete GPS la. Ah, bagay ou konn GPS la? M konnen. M konnen, m konn, m konn, m konn pati sou GPS wi. E vre? M konn pati sou. Ou pran highway? Wi, m pran highway, m pran railway, m pran tout. M pran tout kouzen. Enben, ou ka fè djòb la wi. Ou kalifye. Ou kalifye. Mwen ma tèt mwen t ap tann ou, li di li pa konn si w ap vin kounya. Li kite manje m mwen? Wi, li kite manje pou ou, m pa kwè w ap manje manje sa. Hein, sa ki gen? M pa kwè w ap manje. May gade, may ou konnen ou gentan manje manje a wi. May gade? May gade, may gade, m ap vini. Ban m wè telefòn, ban m kenbe telefòn nan. Oh, ou bezwen telefòn nan? Wi, m ap bay, m ap bay fè. W ap veye djòb pou mwen? Wi, depi gen Uber fèt, m ap rele w. Ok. Depi fè klin, rele w. Rele m. Wi, ok. Men kijan w ap fè rele m si w gen telefòn nan? M pral jwenn w anndan, m ap di w, kouzen ouvè, ouvè. Ah, w ap pran. Yeah. Ah wi. Depi fè kling, m ap al rele w. Gade, m ap vini. Depi fè kling, rele m. Ah bon, ok, wi, wi. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Kouzen, m pa fè kòb. Daïla. Ban m pot telefòn nan ba l. Li pa fè. Sòt. Ey! No, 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 no. Kouzen, m gon Uber. M pral fè yon esè. M pral chèche moun sa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Chèche moun sa. Ki adrès sa ye la? Chia. Ah bon! Depi m swiv liy nan m prale. Kouzen, bon, dat w ap fè Uber. Ban m al fè, ban m al fè yon kout. Mesye, jodi a matant pa fè manje non. Ah, wi. Kot machin nan? Kot machin nan? Tizo! Tito. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Se ba yo, ba yo Uber a pa gen gwo traka ladann menm. Ba, vire, sinyal. Se lè w konn kondi Ayiti, ou vini isi, pa gen tèt chaje nan sa. Moun sa ret lwen mèsi. Pa dat m ap fè kout volan la non. Pa dat non. Ba Uber a li degoutan tou. Nèg Uber sa sanble yon egare. Pou dat m ap tann li la, li tou nan zòn nan l ap vire konsa men gad kòse. Ah! Pou dat m kanpe la menm, m ap tann yon vye Uber menm. Sanble e kèk egare k ap. Nèg sa yo pa janm p ap kanpe nan wout menm. Men wout la devan nèg la, li pa ka fè wout la byen. Hein? Gade yon istwa. Ah. M ap kanpe tann li la pou m wè. Kote w ye la? Men sa se yon vilaj. Ah, men kay la. E sa m ap di, m ap kondi lontan. Men salopri ap vini, men egare ap vini kounya. Men gade salopri a, men li. Ah bon, men moun nan. Mesye, Uber a pa nan manti. Uber a pa gen manti ladann vre. Ban m vire. Lè m ka al pran salopri a. Mwen kwè se li menm vre. Bèlè? Yeah. Ou anfòm? Yeah. Yes, ou pa bezwen pè non. Se nouvo chofè. No, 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 no. Nouvo chofè. Telefòn Uber ap sone. Alo? Alo? Tizo! Ah, monchè, sa w fè m la pou w ale? Ah, kouzen. Non, ou pa ka fè m sa. Tande. Èske w gen lisans, Tizo? Wi, m gen lisans. M gen lisans e m konn kondi. Ou gen lisans? Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, kouzen. Bon, pandansetan w rele m nan la, kouzen. M ap kondi la, m pa konn kòd fre anyen non mwen menm. Kiyès? Hein? Kouzen rete. Pasajè a vole. Mesye!